li pa moun. Si yon nèg pa bay pitit li, madanm ni enpòtans, li gen pwoblèm. Mwen menm, mwen ba yo enpòtans. M pral repete tekstyèlman de mo ke misye di m anvan l kite lakou lakay mwen dènye, e se sa k fè y ap pale de Anie Alerte tou. Paske Wideline avèk Anie Alerte te vin lakay mwen, lè misye di m li wè ke madanm mwen ap fè krèy avèk Wideline, avèk Anie Alerte. M di misye pa fè sa, nan ki vèsè w jwenn gwosè mo sa yo? Osi sajman. Di misye si se yon moun w ap goumen avè l, se pa mwen. Mwen t al chèche lòt moun goumen paske w ap jwenn gen moun ki sou goumen nan lari a. Epi misye leve tèt li, l gade m, li di m konsa, m pa ta ka lòt jan paske yo di l manman m se t on ansyen bouzen k t ap fè pitit avèk jandam. Oui, je suis fils de militaire. E se sa k fè m konsa. Men w pa pale de manman w nèg konsa. Donk lè m al di manman m sa, manman m di m oke, pa pale nan pawòl misye ankò, pa ede l, pa fete lè l nan pwoblèm, ni pa rejwi tou lè l ap.